Èske w konnen gen anpil moun ki egri de ou paske w ap fè efò nan vi w? Wi, gen anpil moun ki egri de ou paske w kite Ayiti. Gen anpil moun tou ki egri de ou paske w kite Repiblik Dominikèn. Gen anpil moun ki egri de ou paske w kite Chili, ou lage kò w swa Kanada, Etazini oubyen Lafrans. Sonje, lè w te pran desizyon pou te fè pa sa a nan vi w ki se premye pa sa a nan vi w, sa ka rive, se te fanmi w, se te zanmi w, se te kèk moun pwòch ou ki te ede w ekonomikman oubyen ki te ba w konsèy pou te pran desizyon sa a. Se moun sa yo pou toujou ap swiv, se moun sa yo pou toujou ap tande paske yo vle byen pou ou. Si n ap gade oubyen n ap tande sou rezo sosyo yo, n ap wè gen anpil moun k ap kritike Espesyalman moun ki pran desizyon pou yo pran wout pou yo antre Etazini, sa k pase pa Darién, sa k pase pa plizyè lòt peyi ke nou konnen, y ap kritike nou nan moman sa. Tanto ke kote w te ye nan Amerik Latin nan li te bon pou ou, sa w te Chili ou te gen papye, ou te gen sesi, ou te gen sela. Kounye a w al Etazini, ou pral fè 5 an, ou pral fè 10 an ou pa ka jwenn papye. Ou p ap gen vi Etazini. Pa gen vi a se afè pa w, se bagay pa w, se bagay prive w li ye. Se paske anpil nan nou ki sou, ki di ke nou se medya, nou pa gen respè pou pwòp tèt pa nou, se poutèt sa nou boure bouch nou nan bagay ki nou pa konnen. Nou pa konn objektif pyès moun k ap viv. Sa ka rive, rezon k fè w ap pale konsa se paske w pa konn objektif pa w. Paske moun nan gen objektif ou pa konnen l, ou pa konn sa l ap chache, ou pa konn kote l vle rive nan vi l. Si jodi a moun nan, objektif li se rive Kanada, rive Etazini, l ap bat pou l rive, kite l goumen pou l reyalize objektif li. Si w pa ka ede l, pa di anyen ladan l. M pa t ap pran wout pou m antre Etazini paske m gen perèz sa a. Ou menm ki fè l jodi a, ou se yon modèl a swiv, ou se yon egzanp. Paske w ap goumen pou gen yon lavi ki mye. Pa koute fo medya yo sou rezo sosyo yo k ap pale, k ap vide vant yo, ki pa konn kisa w vle reyalize nan vi w. Kiyès ki pa ta renmen viv byen? Kiyès ki pa ta renmen al viv Kanada? Kiyès ki pa ta renmen al viv Lafrans, Etazini? Li minim wi. Moun ki pa ta deside, ki pa vle al viv ladan li minim. Paske nou menm ki soti nan peyi sa yo, nan kèk peyi nan Amerik Latin nan, kondisyon peyi nou pa pèmèt nou, se poutèt sa li mande pou nou fè efò. Anpil Ayisyen, lè w kwaze bò w p ap fè yon chita, yo kritike w. Men jou yo wè w deside w ap goumen, w ap fè pa pou w avanse vè lavan, yo kritike w. Se poutèt sa, konsèy moun sa yo, pa pran yo. Bouche zòrèy nou, paske gen anpil fo medya k ap vide vant yo sou rezo sosyo yo, pa koute yo. Ayiti Al di a renmen nou. Pataje l pou l rive sou plis moun, nou konn slogan deja. Swiv mwen.